Bonjou, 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 bonswa guys, kòman nou ye mes amours? Se Leisha kòm toujou, jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou. Nou pral prepare yon pwason anba fou avèk legim sa yo epi pòmdetè. Se yon manje ki fèt vrèman fasil, se tankou si kote a w ap fè ou bezwen prepare yon dine ou pa tou sa. E tankou nan moman karantèn nan la, ou lakay ou bezwen fè yon dine, m gen videyo dine pou mwen pote pou nou. M panse ke videyo sa l ap loading. E tankou isit Chili an la, ou pa vrèman kòmsi jwenn e pwason. Kòmsi pou m ta kòmsi ou jwenn pwason, men pwason fòk ou ta ale nan yon mache. E bon, nou gentan konn sa, anpil zòn nan karantèn, moun pa kòmsi vrèman ka mache pou al nan mache, ok? So, mwen koupe pòmdetè mwen yo an won konsa pou l te kapab parèt yon ti jan bèl, si w ap prepare yon dine ou pa, ok? So, sa yo se piman dous, se piman dous sa mwen genyen, m pa gen vèt, m pa gen jòn, si w gen vèt oubyen ou gen jòn, mete, epi mwen gen ti wondèl sitwon sa yo la pou mete sou pwason an. Mwen genyen e zonyon, menm ke nou wè l avèk ti sa, m konnen gen moun k ap di, yo pa kwit zonyon avèk kè, but poze w, ok? So, wè kòmansman videyo a, gade fen videyo a tou. Epi mwen gen zonyon sa tou, paske mwen pa gen piman vèt, m di bon, ban m mete 2 koulè zonyon, pou omwen pou koulè lan kapab yon ti jan marye, ok, avèk ti sitwon an tou. Epi mwen genyen tomat mwen yo ke m deja koupe an won. Epi men sa ke mwen genyen kòm pwason an, mwen gentan ba li epis. So, mwen pa t gen epis blende an bon jan kòm se epis ayisyen. So, mwen te just pran poud epis ke mwen genyen yo, mwen mete lwil, mwen mete asid, epi mwen just brase l. Li nan asid yon bon ti tan la, n a gade pou nou wè. E so, mwen filange yo konsa. Ok, ti lapi a. Son ti lè tilapi a yo ye, epi m just filange yo konsa pou kòmsi tout anndan l kapab pran paske li te nan glas. Epi, jan ke nou kapab wè, tankou si w gen lòt pwason yo mete l, ok? Epi si w gen lòt pwason, ou kapab use lòt pwason an tou san pwoblèm. Men pou chili la, omwen gon zòn m byen kwè ki rele Mapocho, se la pou t al dèyè pwason. But m pa bezwen, jan ke m di nou, mwen m pa fè foli pou anyen. Sa ke m jwenn nan, mwen just sèvi ansanm avèk li, kòmsi m pa, pou m ta di, ah, fò m al dèyè pwason. Non, ok, sa ke w gen an fè l. M tèlman anvi fè yon pwason boure pou nou, se byen domaj m pa kapab jwenn pwason, nou ap fè pwason boure a pou nou. So, m pral prepare bagay yo. Se yon bagay, wè li nan 5 è aprè midi la, kidonk la m ap prepare manje pou nou. Kòmsi m ap prepare soupe m sa. Yon bagay ki fèt byen fasil, ok? Byen, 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 byen rapid, ok? Nou pral prepare e mete tout bagay yo nèt nan bòl la. Epi pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share ti videyo sa pou mwen, mezanmi. Oh! Gen de ti videyo m wè m pote, mwen wè nou pa gade yo. Menm ke 10 moun ta gade yon videyo, 10 moun ta share li pou mwen, kanmenm w ap fè m jwenn e. Lè w koupe li an won an, e li yon ti jan fè, tankou lè manje a fin kwit, si w ap, ou kapab just leve li, e jan nou ranje l lan oubyen leve l. M panse nou wè videyo ke mwen fè konsa deja. M pote anpil ti videyo pou nou, tankou prepare dine lakay ou, pou mari w, pou zanmi w, e m pa konnen, pou fèt maryaj ou. So, mete l konsa. M ap mete tomat. Tèlman anvi fè yon pwason boure, se tèt chaje. Poko janm ka pa jwenn bagay pou m fè. Ok, si w vle ou ka mete zonyon an konsa. Ok, ou kapab mete l konsa si w vle. Mwen byen di w wi, si w vle. Mwen menm, m p ap mete tout konsa. Ok, fò m mete anba kote m pral met pwason an. Ap genyen bèl fòm. M ap mete piman dous. Si m te gen piman dous vèt, nou kapab wè kòman l t ap byen bèl la. Brèf, pa genyen. Pa touye tèt ou, paske w pa genyen, ok? Men, m ap simen sèl sou li. Yon ti pwav. Yon ti oregano. Si w ap fè dine a pou l bèl. Kounye a la m ap mete pwason m yo. Ok. Kounye a la, m ap pran sa. Epi nan bòl sa la, m pral pase yon ti dlo, yon ti dlo ke m gentan bouyi deja pou m kapab vide pa anba. Sou kote. Menm ke l tonbe sou pwason an, li pa anyen paske se yon dlo ki bouyi li ye. Fòk li gon ti sòs lè l fèt. Yon ti kras sèl sou pwason yo ankò. Ti sitwon m yo. Pou l gen bon asid. Pwason an m te epise l avèk lwil doliv, ok. Kounye a m ap mete yon ti kras toujou sou sa yo. Men li, manje a gentan bon tou. M panse nou wè l ase byen. Nou wè li ase byen. Ok. M mete papye mantekiya sa sou li, paske gon moun ki te di m yo pa mete papye aliminyòm nan sou manje. Kounye a m jis mete sa sou li. Konsa. Ki fè mwen mete lòt papye anba l tankou li pap gen anyen, li pap fin kole, li pap fè anyen. Ok, lè li kòmanse bon, m ap dekouvri l paske li ka fè yon bon ti kou dlo, pa janm konnen. So, dèfwa lè yon moun ban m yon konsèy, m pa sèlman, fòk mwen koute l, menm ke m poko fè rechèch pou m konnen èske sa moun nan te di m nan ye vre, men avan tou m pran yon ti prekosyon menm ke m fè pou m kapab konnen kisa papye aliminyòm nan ka fè manje a. Epi m pral fè li anba fou. Ok, so la li bon, n ap wè li gen yon ti, li pa gen twòp, li cho. Bref, li sòti konsa, men ti kras dlo li genyen an, si w vle w kapab kite li plis, kòmsi vin fin sèch nèt. E m pa kwè m ap drese plat lan non pou nou, men ou menm si ke w ap ranje l, w ap just ranje l yon fason pou mete pwason an, kòmsi si w ap manje yon bòl, w ap mete pwason an konsa, pòmdetè yo pa dèyè, epi ou kapab mete yon ti salad kòmsi yon ti leti, lòt bagay ankò nan yon lòt ti asyèt, epi mete yon ti, kòmsi kèk petal pa anba bòl lan, mete yon ti flè, yon ti balèn, yon ti diven, epi ou gentan fè yon bèl ti dine byen gou pou kapab enjoy ou. So, se konsa nou wè kòman li sòti. Ok, li gen bon sèl, bon asid, bon epis ladan li. So, m panse ke sa ke m te pote pou nou, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou share li pou mwen, silvouplè, silvouplè. Si w gen piman dous vèt, ou kapab koupe li yon fason ki yon ti jan vrèman bèl, epi lè ke w fin mete sa yo, pwason an, epi apre ou kapab mete yon ti wonn zonyon, yon ti wonn piman dous vèt, piman dous jòn, piman dous wouj pou dekore pwason an, selon pwason ke ou genyen an. Pou kòmsi ou parèt yon ti jan pi sofistike, pi bèl pou ou menm ki ap fè dine. Mwen menm m pa fè dine. Se jis kòmsi ke m te pote ide a pou ou, si ke w prese, ou kòmsi ou anvi fè, ou swa ou fache avèk mari w oubyen madanm ou, ou di bon m pral fè kè l kontan la, m pral byen ansanm avèk li la, ou just kouri pran sa la, ou prepare l konsa. Epi lè l fini la, ou just mete li nan asyèt la, mete yon ti, kòmsi yon lòt wonn sitwon ki vèt sou li, yon ti wonn piman vèt, piman wouj, piman jòn, epi, ya, ou gentan fini tou, mete yon ti bouke flè, limen yon ti balèn, epi mete yon bon vè diven pou fi a oubyen pou nèg la, m garanti w, li p ap rete fache avè w, l ap rekonsilye avèk ou byen rapid. So, bye bye guys, n ap wè ankò pou yon lòt ti tèt videyo. So, enjoy!